Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Kòm ou kapab raple w, nou te pote pou ou rezon nimewo 1 a 34 sou rezo sosyo nou yo. Si w potko gen chans al gade yo, pataje yo avèk zanmi w, avèk fanmi w e di nou sa w panse de yo menm. Epi, si gen youn nan nou ki ta renmen nou pataje yon rezon pou ou sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ou kapab voye enfòmasyon pou nou. Vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org epi ba nou rezon an, n ap mete l pou ou sou rezo sosyo nou yo ki pou reprezante yon rezon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Jodi a se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 35. Men avan nou fè sa, nou ta renmen pataje 2 bagay avè w. Premye bagay nou ta renmen pataje avè w la, se ke anpil nan nou konn tande y ap di ke se Ayisyen parèy nou yo ki anpeche Ayiti evolye, ki anpeche sosyete nou an evolye. Men sa nou vle di w jodi a sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se ke pa gen anyen Ayisyen parèy yo, konpatriyòt nou yo ka fè nou ki pi mal pase sa blan yo te fè nou pandan ane 1600 yo, ki se te la traite des Noirs, ki fè jodi a nou ka vin gen yon peyi ki rele Ayiti a. Ban m raple w ankò, malgre tout sa w ap tande se Ayisyen k ap viv chen manje chen, yo rayi yonn lòt ki anpeche sosyete nou an pwogrese a, nou vle di w pa gen anyen ke yon Ayisyen ka fè Ayisyen parèy li ki pi mal pase sa blan yo te fè kilti nwa la, peyi nwa yo, avèk patikilyèman Ayiti ki se peyi nou, pa gen anyen ke yon Ayisyen ka fè Ayisyen parèy li ki ka pi mal pase sa. Dezyèm bagay n ap di, pa gen pyès pri oubyen pyès fason blan yo, peyi oksidantal yo, patikilyèman Lafrans, ka peye nou pou yo rekonpanse nou pou mal yo te fè nou an pandan yo te mete paran nou yo, gran granparan yo an esklav la. Pa gen anyen, pa gen pyès fòs kòb ke yo ka ba nou ki ka fikse mal sa yo te fè nou an, ki kapab nou menm fè nou satisfè nan tan modèn sa ke nou ye a la. Nou konnen èd la t ap bon, men pa gen anyen, pa gen pyès fòs èd ke yo ka ba nou ki kapab fikse sa yo te fè nou an pandan tan lesklavaj la e jiskaprezan nan tan jodi a tou, paske nou ap viv sou neyokolonyalism. Anpil nan nou pa konprann sa, men nou te vle di w sa jodi a. Se nan menm panse sa n ap pote pou ou rezon nimewo 35 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, e nou vle di w rezon nimewo 35 lan se ke nou vle raple blan yo, peyi oksidantal yo, se nou menm Ayisyen, se nou menm nwa ki te envante sa yo rele libète a. Nou konnen yo fè nou anpil pwomès ke se peyi yo ki lib, se nan peyi nou ke nou ka jwenn libète a. M vle di w jodi a ke raple yo, kòm nou frekante yo nan vi sosyal nou, nan travay nou, nou zanmi yo avè yo, gen nan menm nan nou ki fè fanmi avè yo. Nou vle di w ke rezon nimewo 35 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se ke nou dwe raple blan yo, peyi oksidantal yo, peyi ki toujou ap abize nou yo, jiskaprezan, nou vle raple yo ke se nou menm, Ayiti, ki te envante sa yo rele libète a. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. Mèsi bokou.